Byenveni nan yon nouvo videyo. Jodi a m ap salye tout nouvo e konsa ou menm ki te abòne deja, m ap remèsye tout fanatik mwen yo pou sipò ke n ap ban mwen an, ok. Jodi a nou pral prepare yon tonik pou challenge extra pous la. Nou sonje ke nou gen yon challenge ki n ap fè, ok. Yon challenge de 3 mwa, nou te kòmanse l 5 desanm, l ap fini 5 mas. E konsa tou m ap di nou kontinye gade videyo paske gen anpil sipriz k ap vini lòt semèn pou ou menm k ap patisipe nan challenge nan pou kapab motive. M ap di nou pou nou prepare tonik sa, nou bezwen 2 engredyan. N ap itilize pèsi, sa se yon pèsi ki boukle, ok. Se menm li ye ansanm avèk sa ki pa boukle a, ok. Apre sa, n ap itilize fèy kowosòl. Tonik sa, se yon tonik n ap fè pou idrate cheve nou, pou kontwole kap nan cheve nou, ki gen vitamin A, vitamin E k ap pwoteje cheve a e konsa tou k ap pwoteje po tèt nou, ok. Pou nou prepare tonik sa, nou p ap bezwen fè anpil bagay. Sèl sa m ap di w, tankou menm lè w gen pèsi a, si w pa gen fèy kowosòl la, gen pafwa yon moun rete yon kote, ou ka pa ka jwenn fèy kowosòl la, ou kapab prepare l ansanm avè pèsi a konsa. Apre sa, m ap di w si se premye fwa ke w vini sou chanèl la, byenveni sou chanèl la, non pa m se Ange Nada Vilma. Chanèl sa se yon chanèl kote w ap jwenn anpil resèt pou idrate, pou nouri, pou fè cheve w grandi. W ap jwenn anpil trètman pou ba cheve w swen. E si w poko abòne, m ap di w abòne. Apre sa, pataje videyo a. Sonje ke nou gen yon challenge, ok? Challenge sa se ansanm avè jenjanm, ansanm avè zonyon, ok? Nou prepare 2 lwil extra pous deja, yon lwil idratan. Ou menm si w poko gade yo, mi al gade yo. E konsa tou pou prepare lwil la ansanm avè ni chanpou jenjanm nan, ou pa bezwen nan challenge nan. Ou menm ki gen bò tèt kale, cheve w pa grandi pou alonj, pou grèf ou kapab prepare l. Ebyen kounye a m ap di nou anvan ke mwen kòmanse, ok? Mete l nan veso a, nou deja konnen n ap bezwen yon resipyan kristal, ok? Avan ke mwen kòmanse mete l, m ap di nou mwen te deja lave ni pèsi a, ni fèy kowosòl la, ok? E pou toujou lave bagay sa yo anvan ou fè trètman an. Mwen te lave yo byen lave depi anvan m te kòmanse videyo a, ok? Apre sa, m ap di w konsa, ou menm, cheve w pa grandi, sispann al plenyen anba videyo moun, cheve w pa grandi, tout sa w fè, cheve w pa grandi. Se moman pou kòmanse fè aksyon pa w, ok? Kòmanse ba cheve w bon jan swen pou kapab kenbe longè cheve w. Ou menm ki pa ka kenbe longè cheve w, ok? Anvan ke w fokis nan grandi a, kòmanse panse kòman w kapab fè pou kenbe longè cheve a, ki metòd ou dwa itilize pou kenbe longè cheve, ok. Kounye la, nan resipyan sa nou wè la, m ap vide yon dlo ki t ap bouyi sou dife a. Dlo sa te ap bouyi, ok. Kounye la, kisa ke mwen pral fè? M ap kouvri l. Apre sa, m ap kite pou jiskaske li frèt a tanperati anbyans. Kounye la, mwen kite l la pou l frèt a tanperati anbyans. M ap di w konsa, ou menm ki sou challenge nan, gen anpil sipriz semèn k ap vini pou moun ki sou challenge nan. Ok, kounye la nou retounen ankò, li deja fin frèt, nou wè koulè dlo a chanje. Ou menm ki sou challenge nan, gen anpil sipriz, kontinye gade tout videyo, pataje yo, pou pa pèdi youn nan videyo yo, ok. Kounye la nou deja wè, ok. Mwen kite l fè, m pa sonje si se 2 oubyen 3 zèdtan. Men mwen kite l frèt konplètman anvan ke mwen pase mwen koule l. M ap di w, si w ap mete l nan yon ti boutèy menm jan ansanm avè m, yon boutèy atòmizatè, pase l nan yon ti twal fen, paske nou konnen tankou pèsi a gen ti bagay moso pèsi ki ka pase nan bagay atomizatè a, l ap bouche l. Depi yon ti moso tonbe nan ti boutèy la, kenenpòt ti moso menm lè l te tou piti, l ap bouche atomizatè a. Ou menm ki pa bezwen fè kòve pou aprè pou nan pou al nan vide, fè menm jan ke nou wè m fè a. Ok, mwen gen yon ti bonè kote m konn pase deja, mwen itilize ti bonè a. Apre sa pa gen okenn kras, senpman dlo a pase pwòp. Apre sa si gen rès ki rete ou kapab mete l nan friz. Mwen pa fè anpil, mwen fè mezi ke m bezwen paske lè w mete nan ti boutèy konsa, tankou chak maten mwen wouze cheve m, apre sa mwen pase ti lwil idratan, ok. Si w gen rès ki rete ou ka mete l nan friz, li p ap gen anyen, li p ap gate, ok. Nou wè sa se tonik la sa. Fason ke w ap itilize tonik sa, w ap wouze l nan cheve, ou ka wouze l chak maten. Si w vle ou ka prepare plis, ou prepare l kòm yon dlo rensaj, ok. Ou kapab mete l ni senpman nan longè cheve a, Ou kapab mete l ni nan rasin cheve, ou p ap gen okenn pwoblèm. L ap ede w estimile pous, kenbe cheve w idrate, paske li gen anpil vitamin.